Lè mwen fon bouch nan sak pa gade yo oh sonje cheri. Nou te fè sèman nou pa tap kite moun gate renmen nou. Mwen pa ta janm kwè cheri ke yon jou kou jodi a mwen ta gen poum diw kite mwen w ale. Ou chwazi la sosyete ou bliye lanmou. Lavi w pral dewoule menm jan toulejou. San sipriz ni kè sote. Ou kite mwen tonbe san konnen si mwen solid pou m reziste. San konnen si se sou ou m te apiye. Rasin te gentan pouse. Te konn wè mwen pa janm tonbe nan je, se nòmal. Nou t al fè yon ti danse, se nan danse ke kouran vini pase. E depi lè sa, kè n ape pale. Lèzanfan bonjou. M te kòmanse pral fè live sa sou paj mwen an, lè m gade m wè m pa wè nou, m chagren m koupe l, mwen vin dwat dirèk sou paj mwen nòmal. Lèzanfan, kijan moun renmen lèzanfan? Kijan moun renmen timoun? Pa gen okenn syantifik, pa gen okenn gran òm de syans ki ka defini a ki laj, ki lè moun dwe renmen. But mwen menm avè w an kalite de malfektè k fè eksperyans, kisa m wè, kijan moun renmen m ka di nou. Li ta toujou pi nice, li ta toujou pi bon ke nou tann lè nou. Ke nou tann laj nou pou nou renmen, paske renmen mande yon sètèn matirite. Kote mwen menm avè w, nou p ap fè sa tinedjè ap fè deyò a, pou n ap pase moun tankou lasèt tenis. Paske kisa ki renmen? Renmen se santiman m pral pataje a yon lòt malfektè. Pou m pataje santiman m a yon lòt malfektè ki gen yon atitid diferan, ki gon lòt fason kote ke li wè lavi, ki gon lòt mòd de vi, ki gon lòt kilti petèt, paske anpil fwa nou renmen a lòt moun, paske nou son ekip sou moun, fanm ayisyèn nan tan l lèd, se tan l dou li pa p renmen ayisyen lèd parèy li, l al pran blan, ou konprann? Nou pral pataje santiman nou a yon lòt malfektè, but pou n pataje santiman n avèk yon lòt malfektè, li ta toujou pi saj ke mwen menm avè w, nou konn ki malfektè sa. Pou nou pa fè fo mouvman. Paske otomatikman mwen menm avè w, otomatikman mwen menm avè w, nou chita n ap fè fo mouvman, li vin pa bon pou mwen avè w, ni ou ni mwen. Paske lè sa mwen menm, m ap oblije kanpe an mòd pèd de tan. So, kisa ki pase? Kijan moun renmen? Li ta toujou pi saj ke w tann laj ou pou renmen. Li ta toujou pi saj ke ou tann ou dote de yon sètèn de matirite pou renmen. Paske lè sa ou t ap kriye mwens. Ou t ap kriye mwens lè sa. M panse w t ap fè plis chwa. Yon pi bon chwa. Paske mwen menm avè w, kisa ki vin pase? Kisa ki vin pase lè n ap renmen? Depi o depa, anpil fwa mwen menm avè w nou kòmanse bagay la mal. Depi o depa, mwen menm avè w, nou pa jere konsekans la. Paske pou w pataje santiman w a yon lòt malfektè ke m pa konnen, li yon ti jan di se chans nou pran. Se chans nou pran a kè nou lè nou ap pataje santiman nou a yon moun nou pa konnen. Paske, Si m pataje santiman m, se sa fè tout renmen k fèt ki bon renmen, se de bon zanmi k kòmanse l anvan. Epi yo vin marye fanm, yo vin de bon patnè. Paske lè nou de bon zanmi, nou kòmanse renmen. Nou kòmanse renmen an, nou se de bon zanmi, nou kòmanse renmen an. Len konn lòt, len konn atitid lòt, len konn sa lòt renmen, len konn sa lòt pa renmen. Len konn, ke se len gon ide de lòt. Se kòmsi se nan konba m prale, paske y a que dans les contes de fées, ou tande moun nan di w konsa, entèl marye a entèl, epi demen si Dieu veut, la femme rencontre l'homme de sa vie, epi answit vécu heureux pour toujours. Pa gen sa nan relasyon. Ou wè lè se renmen w pral renmen, se santiman w pral pataje a yon lòt malfektè, se nan konba w prale. Li t ap toujou pi nice ke mwen menm avè w nou konnen a moun nou pral di l la. Paske renmen se bagay ki toujou byen kòmanse. O wi, o wi, avèk Jezi sitou. Sitou si w ap renmen w kòmanse la yon bèl kòb cho nan men w. Ou konprann? Sitou si w ap renmen w kòmanse renmen a yon kòb cho nan men w. Konprann? Lè sa w wè vakabon. Vakabon tankou maten an m leve m ap gad Facebook mwen, m ap gad yon malfektè k ap niche zòtèy. Nou wè l ap niche zòtèy men nou pa konn sa k pase. Ki je chèch pase mwen menm. Mwen di nou sa nèg bò isit se gode mayi nan manch pou n kenbe yo wi. Ou konprann? Sitou si w gen edikasyon, se yon doktè, w gen yon mas kòb nan men w, ou sanble yon moun k ap byen viv. Lè w sanble yon moun k ap byen viv, pa gen lòt jan nou ka fè l. Ou konprann? Ba w enpresyon ke, paske, medam, pi gwo erè nou fè lè n ap kòmanse yon renmen, se ki renmen l ye. Se ki jan? Nou pa ba moun nan libète l, nou pa ba moun nan yon espas kote pou l eksprime l, pou l di w men ki modèl moun li ta renmen genyen. Nou pa ba nèg la chans sa. Nou sèlman di nèg la, men kisa m ta renmen, men kòman m vle yon nèg. E anpil fwa, nou kòmanse lis renmen an, nou kòmanse tip de nèg nou vle pataje santiman nou avèk yon li, avèk yon lis, yon expectation kote ke nou menm, nou pa menm genyen, nou pa menm genyen sa n ap mande an retou. Anpil fwa fanm nan sòt, li di w li ta renmen yon nèg ki edike. Anpil fwa, fanm nan pa gen yon goud li di w li ta renmen yon nèg ki gen lajan. Anpil fwa. Anpil fwa gen anpil bagay. Fanm nan gen yon lo timoun li di w li pa bezwen yon nèg ki gen timoun. Gen tout yon seri de bagay ki ka met an liy de kont ki ka fè w fè yon move relasyon ki ka fè ou fè yon move renmen. Paske mwen m pa swete wè okenn moun sou paj mwen la ap vin renmen pou kriye. M pa vle l. N ap fè yon dil, ann fè yon best deal. Paske si mwen menm avè w n ap fè yon dil depi o depa, nou pa fè yon best deal, m garanti w se lave men siye atè. Kisa k pase? Ou eseye zanmi moun nan anvan si w gen chans. Konprann? Paske nou menm kòman m wè nou renmen bò isit, se nou ankò k kreye kè brize nou, se nou menm ankò k kreye tout pwoblèm nou, paske nou kòmanse yon renmen, nou wè bèl ti dwèt, bèl ti lestomak, bèl ti sis boul pak, nou vole! Nou ponpe sou li! Bèl ti bou, bèl ti dwèt, bèl ti sis boul pak bwase nou. Kou l fin brase nou, li devine vrè entansyon l ba nou, bon, Boston merite refèt. Se lè sa nou menm mwen t ap ekri sou pa nou. Epi ou konn sa m renmen avè nou, nou tèlman sou moun laplipa de nou bò isit. Kou w wè nou te nan yon renmen, nou pa ban m yon like sou paj mwen. Nou pa, nou, gade tout foto n mete e foto a de. Men kou w wè nèg a varye nan men nou tonnè kraze m, nou tounen powèt. Yeah! Ouh l'amour est un pain tranché qu'on doit séparer, c'est dur. Ou si w wè lanmou di lanmou l pa wè m. Si w wè sesi di sela. Konprann wi. Pou tèlman mwen menm avè w nou se yon ekip malfektè k anba pou moun. On relasyon si w kòmanse l moun nan zanmi w li 4 fwa pi bon pou ou. Lè sa. W ap konn abitid moun nan. W ap konnen kalite moun nan, w ap konn defo l. W ap gen yon ide. Paske mwen avè w nou pa janm fin konn moun vre, se yon chans n ap pran. Men si nou pran chans lan avèk bokou plis de enterè ke posib, m garanti nou n ap fè yon bèl relasyon. Paske gen de fanm lè w wè yon nèg kouri sou li la, paske se nou menm ankò wi ki fè, ki pyeje, ki pyeje, ki pyeje, ki pyeje tèt nou. Ou konprann? Ou mwen menm, ou m bezwen yon nèg la. M bezwen yon nèg fò l gen dread. Anpil fwa nou konn wè yon nèg rive sou do pye nou, nou panse se lanmou k mennen l, poutan se yon bon zanmi nou k voye l. Ou mesye m bezwen yon nèg la pou m fè vi m, men kòman, Ou fò nèg la jòn. Fò nèg la gen gwo lestomak. Fò nèg la li sap travay. Ou fò nèg la sesi, fò nèg la sela. Fò nèg la se lòt bò. On lis bagay ke nou vle ka on nèg. Ebyen sak pase? Tout pawòl ki pale, moun tande li. On malfektè nan baz ou ak bezwen w renmen. Paske lè nou pa nan renmen konsa pa gen lè nou sou moun konsa, nou okipe afè moun. Nou konn ki opinyon pou n bay nan afè moun. Nou gentan wè tout jan Pòtoprens ta dwe refèt. Pa e lè sa nou pa nan renmen, paske se bagay ki di wi pou wè moun ki pa nan relasyon ap bay opinyon l nan relasyon. Ou konprann? Men kòman w ta dwe trete yon nèg. Wi, yo li tout liv, yo li nan tout gwo liv. Ou konprann? Yo wè tout kòman, kòman yo ta, yo ka trete yon gason. Men tonnè kraze m yo pa fouti gon gason lakay yo. Ou konprann? Enben sa k pase? Nou fè de moun nan zanmi nou. Nou pale a moun nan. Nou eseye konn moun nan pi byen ke posib. Lè sa nou gen 4 fwa plis chans pou nou fè yon bòn relasyon. Paske renmen, renmen gen kè kontan. Konsa tou gen kè brize. Renmen gen de ti jou bagay yo bèl, bagay yo bèl nan men w, w ap gad tèt ou, ou wè zye w tout koulè, ou tou de woz, ou pa pase krèm, ou tou de woz. Men gen de jou tou m p ap ba w manti ou lèd anpil wi, sa amè! Ou konprann? Gen de kou ou pran nan relasyon patnè m, a bon w ap renmen w kriye wi. Paske kisa ki vin pase? Si depi o depa mwen menm avè w nou pa chèche konn moun nou pral pataje santiman an, m garanti w se lave men n pral fè siye atè. Paske si w ap renmen m ap pataje kè m, m ap pataje santiman m at least. Paske anpil fwa nou pa menm konn sa nou vle non. Men omwen bay tèt nou yon chans pou n konn kisa nou pa vle. Paske li toujou pi bon lè w konn kote w sòti at least w a gen yon ide de kote w prale. Men toutotan n ap bati relasyon m pa menm konn kote m sòti. Believe me w p ap janm konn kote w prale non. Konprann wi. Paske renmen pa gon big deal ladann. Se bagay ki pi senp. Bagay ki pi senp lan li rele renmen. Li rele renmen. But mwen menm avè w konnen kisa n pa vle. Konnen kisa n vle. Si n pa konn sa n vle, konn sa n pa vle. Si n pa konn sa n pa vle, at least bay tèt nou yon chans pou n konn sa n vle. And then de la etan n ap fè yon bòn relasyon. Paske nou menm mwen bò isit la se kote nou pi sou moun. Plis fanm nan lèd se plis li bezwen grimo. Enben, kè brize w w ap prepare. Ou konprann? Plis fanm nan malerèz, se plis li bezwen nèg ki gen lajan. Wi ou gen dwa anfòm vre men anfòm pa kenbe gason. Anfòm se wach manman wi la tire. De mò ou anfòm se de mò wach manman ou atire vè ou menm. Paske, paske, de mò ou anfòm se de mò vakabon ap pase ti koulout yo sou mèl. Nou konn sa k mèl la? On bagay yo konn ap file kouto Ayiti ou konprann pou yo, ou konprann pou yo fisire w. Pou yo ou konprann pou yo avili w a kout bwa de mò ou anfòm. De mò ou anfòm dè se min ke w ka kenbe gason. Ou konprann? Li toujou pi nice si w ap fè yon relasyon, si m pa konn sa m vle nan relasyon, men bay tèt mwen yon chans pou m konn sa m pa vle. Lè sa mwen menm m ap gen yon ide de kisa m pral fè. Ou konprann? Paske gen de fanm ki panse ke l bèl, li panse ke l sesi, l edike, sa ba l dwa pou l fè yon bòn relasyon. Non monchè, de mò ou bèl, de mò ou pi edike. Se de mò ou vin pi frajil wi devan je nou. A se gason kòman l gad fanm? Otomatikman ou gad do, ou bay do. Li gad bounda l, wè bounda l, li di, wou papa, gadon lavi, se lavi Pòtoprens. Lan lespri l gon seri de bagay ki gentan ap tounen. M p ap ba w manti, gason, sitou pou gason ayisyen, depi l wè bèl bounda l, wè w anfòm, li wè w jòn, premye bagay li wè se wach manman. Wou, gadon, gadon, wou, gadon wach manman k ap gaspiye, Jezi! Konprann wi? And then sa w tande a la, li menm ki te konnen ou di men ki tip de nèg ou renmen, li konfòme l nan pwofòma a. Ou konprann? Ou renmen nèg ki janti pa gen pwoblèm, li sètòp on kòb pou l al mennen w nan restoran, ou konprann, ou bwè chanpay ou tout bagay, epi, ou konprann, li li nan sèt la, whatever liv li bezwen pou l ka di w de pawòl ki dous. Paske gen de pawòl depi yo dous se ou ankò. Gen de pawòl ou vakabon sèt, paske gen de sòt de vakabon k vin sou do pye w. Gen yon vakabon se yon kontak dirèk li ye, se yon pas tou gòl. Tande non, on bouzen pa wi k bay kontak la. Tande non, wè Jewòm e bon patnè m ou ye, m ap voye w sou pye, ti nèg sa a se zanmi m. But li poko renmen l bezwen yon nèg pou brase l paske vi ke l pa gen nèg li nève nou nan staff la la. Vi ke l pa nan koupe, li tou eksite. Menm bonjou di l de lè l kontan de lè l pa kontan. Nou bezwen yon nèg pou li, pou mwen brase nati li pou l ka poze l. Paske si l gon nèg k ap brase li, gen kèk bagay l ap konprann. Epi sa w tande a la zanmi an voye patnè a sou do pye w. Ou konprann? Epi sa w tande a la, li di zanmi an, men tout sa w renmen, men tout sa w pa renmen. Epi vakabon konfòme l, tonnè kraze m. Lè vakabon se yon kou monte li ye, pa gen lè l swa konsa. Tout sa w pa renmen yo, l pa fè youn. Epi w gade w wè, tout sa w renmen yo, l ap fè tout. Tonnè kraze m, e lè sa pou w pi pridan. E lè sa w a di se Jezi k voye l. Non, se yon malfektè parèy ou k voye l. Ee! Humm humm Ah ou di w renmen yon nèg janti epi w wè w parèt ou wè nèg la se pa Jezi ki voye l ou wè nèg la desann sou do pye w la ou wè jantiyès menm jan gen nèg ki tèlman janti menm jantiyès fè manti sou li wi hein menm jantiyès fè manti sou li wi and then ou wè tout sa w fè li mennen w nan restoran lè w ap desann machin nan l ouvè pòt machin nan ba ou hein li trete w an rèn ou di wou gade lanmou Jezi gade lanmou ou konprann. Epi w panse se Jezi ki voye l? Non, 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 non. Se yon malfektè parèy li ki voye l sou do pye w. Ou konprann? Ou wè moun nan se ti diven blan. Bon, l ap trete w an rèn. O wi, e vre. Enben, lemonn te izi konsa. Ou konprann? Apre de twa wach manman la epi w wè vrè vizaj li. E gade w gade w wè l te zanmi an komen a Nadèj. Nadèj ki bay sekou. Ou konprann? E vakabon di w bon m vin pran wach manman m jete mwen. A m panse se t on bagay serye. M wè bèl fòm, bèl anfòm. Mwen t ah! M wè t on bagay serye. Yon malerèz wi k sou moun konsa. On bagay. Lè li rele m li pa jwenn mwen l ap vin fè kòlè sou mwen. Bon je pa fè bagay konsa. Ou rele m ou pa jwenn mwen. Pa mete rele telefòn mwen tande. Pa kite mesaj jan sa yo sou telefòn mwen, ou konprann? Sa vle di fò n pridan. Ou konprann? Nou bezwen yon nèg, nou bezwen renmen, kòman n renmen, kenbe afè w nan kè w. Paske lè w renmen, se defo moun nan ki vin fè yon konbinezon a bon kalite l genyen ki vin bay yon moun ki pafè nan je natirèl ou. Men toutotan w ap renmen, ou mete yon lis expectation. Paske mwen, mwen toujou di l nan live mwen, li ta toujou pi senp si n ap mande yon bagay nan relasyon, bay tèt nou yon chans pou n ka ofri l. Paske si m ap mande sa m pa ka ofri nan relasyon, a se lave men siye atè. Anyen n p ap regle. A! Anyen n p ap regle. Kòve n ap fè. Tankou manman m konn di. Kòve, kòve. Ou konprann? Tout sa w ka renmen, paske epi, epi gade tèt nou nan relasyon an tou. Tout sa w ta renmen genyen, prè pou w ofri l. Anpil fwa nou bezwen yon nèg ki pasyan. Kou n jwenn yon nèg ki pasyan, n fè chacha sou li. Mwen m gon ti malere la, se pa l l ap pase. Hein? Nèg la trè janti, nèg la trè nice. Yo toujou bezwen yon bon nèg. Men lè yo jwenn yon bon nèg, yo transfòme l an salami. Hein? Yo jwenn yon bon, yo bezwen yon bon nèg wi, lè yo resi jwenn yon bon nèg, yo transfòme l an salami pou malpwòpte ap fè sou nèg la. Epi e pa pwoblèm malpwòpte a non m gen mwen menm. Se lè moun nan ap pran pòz gwo bibit li lan malpwòpte a. L ap montre w ke malpwòpte a, le chacha doit être fait et doit être bien fait. Se la m gen pwoblèm nan. Ou konprann? Sa vle di se sa lèzanfan. Pou nou renmen fò nou dote tèt nou de yon sètèn matirite. Kote ke fò nou konnen. Ou pa ka pral renmen ou pa konn definisyon gason tou. Qu'est-ce qu'un garçon? Un garçon c'est un bourik. Benyen bourik, met rad sou li, met kostim sou li. Nan pi gwo shop ki vann pi bèl kostim nan, kou l midi l ap ranni wi. Hihihihi. Hein? Nou tèlman kwè nan lanmou nou pran gason pou Jezi de Nazarèt. Nap renmen hein. Nap renmen nou pa konn sak gason. Gason se modèl moun yo k varye. Gason se revèy wi. Chak ti moman yo gon modèl lè yo bay wi. Hein? Semèn sa la gason ou tout a ou. Gen de lè tou gason ou la l pa wè w non. But nou menm, nou menm depi yo kòmanse ba nou atansyon, fò yo ba nou atansyon jiskaske Jezi vini. Enben lavi se yon piyay. Konprann gen de lè ou nan kay la la, bon si se apre renmen an vin marye, gen de lè nan kay la la m pa wè w non. Do you am do me wi. E konsa relasyon ye wi. Pa gen de lè e pa menm lè kantite kòb bil yo vin menm jan. Sa w vle di m la? Gen de lè w nan kay la la e sè m k ap mache la, sè m m wè w wi, m wè w, m wè w ret kote w ye a. Pa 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 manyen m sou kabann nan. Woy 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 m gen pwoblèm pa manyen m. Ou konprann? Men èske w ap rive nan yon degre filozofik pou konprann ke se yon gason li ye? Gen de jou nè yo k nan tèt li a leve an ke de pwason. Paske chak moun lè yo gen yon pwoblèm. Paske gen de vakabon tou k pran yon fanm k ap di fanm lan e twonpe l ap twonpe l manti. Malerèz la gen pwoblèm epi e le momo men kalonnen l bwa. E vre! Lè kè bòbòt pa kontan, kè fanm konn kontan. Hehe Tout fanm ou bezwen brase kwè se kè devan l ou fè kontan anvan. Ou konprann? Moun nan nan kay la lè w pa itil anyen l gen pwoblèm epi tout jounen vakabon k pap bay yon goud. M pap ba nou manti tonnè boule m. Nèg ki pa bay dra pa gen nèg yo renmen kouvri konsa. Enhen. Gason k pap peye bil pa gen nèg yo renmen koupe konsa. Oh yo gon apeti. Ou konprann? Paske sa vle di fò n pridan a malfektè n ap viv avè yo, fò n konnen yo. Ou konprann? Ey gen de lè si n ap viv a moun nou pa konn moun. Nou pa menm bezwen fè relasyon nou ret pou kò nou. Nou pa bezwen renmen fè vèv menm jan a matant mwen an. Ou konprann? Ey l toujou pi bon anvan w antreprann yon relasyon a yon moun ou konn sa k moun. Ou konprann? Mwen menm se vakabon m ye, se yon moun serye m ye, se yon mesye marye m ye. M pa gen okenn pwoblèm a relasyon. Depi lè m timoun m t ap renmen. Epi ti mesye m pral ba nou yon sekrè. Depi lè m timoun m t ap renmen, m pa janm goumen a fanm. O se sa w vle Nadège, eben pran l non. Men pa vin mande m anyen ankò. Byen w pou ou, mal ou pou ou. Sa w bezwen yo ba ou l, ban m lapè m. Ou konprann? Byen ke gen de fanm dou avè l, ou konprann, menm satan fè w konpliman. Paske l di w li bezwen, li bezwen sa, ou ba l sa, l di w non e sa m te bezwen paske m te gen sa deja. Ou ba l sa, l di w woo, ou konn si m te jwenn sa k nan men Jewòm nan l t ap pi bon pou mwen. Ou konprann? Sa yo tout son kip tèt chaje. Timoun, anvan nou eseye renmen, n antre nan sa k rele renmen an, paske se sèl nan fim ti komik m renmen di w à la fin de l'histoire vécu heureux pour toujours. Pa gen vécu heureux pour toujours non. Most of the time ou fin renmen ou gen mari ou marye, ou nan bif a matlòt. E m pral gon live pou m fè wi ant fanm deyò a fanm anndan kay. Fanm anndan kay di w se yo k jwenn pi bon bagay yo, se yo k dis, se yo k dat, manti! Nou manti kou chen. Fanm deyò a e li k toujou jwenn pi bon moman yo. Paske, paske, paske nan renmen, lè w renmen w gon ti fanm deyò pa e li k jwenn tout move bag chat, tout move lyon chat yo wi. Tout move jump chat yo. Paske renmen gason, ki modèl koupe oubyen ki modèl feeling gason renmen? Gason renmen tout bagay ki pa planifye wi kay fanm. Ou pral fè yon ti bagay a yon moun la, depi moun nan te gentan di w a vini non, tèl jan fè tèl manyè, lespri w gentan pwograme. E pa ko bèl bagay sa non. Ou pa konnen ou ta pral fè anyen a moun nan epi ou kwaze moun nan la, ou konprann? Kote ou kwaze moun nan la epi moun nan fè yon pwentil la, ou fè yon 1 a 0 sou li, pa gen bèl koupe konsa, ou pa gen dwa janm bliye sa. Menm lè w lan sèkèy, pwent zòtèy ou ap fè w sonje sa. Ou konprann? Chet, mesye, tèl fanm, tèl, ou konprann? E se la tou mwen menm avè w pèdi tèt nou. Ou konprann? Sa vle di n ap viv a moun, nou pa konn moun. N ap viv a moun, nou benyen fè relasyon, nou benyen kenbe maryaj, nou pa konn gason. Lè konsa ret ka manman nou. Ou konprann? N ap viv nan yon relasyon a yon nèg, nèg a sou kabann nan, menm yon, menm yon pete l pa ka fè sou sou kabann nan. Where is the love? Where is the love? M pa janm konn gason sou kabann pou yo pa pete non. Fanm nan sou kabann nan menm yon gaz li pa ka fè sou nèg la. Ooh salòp men tèlman gen nan nou tou. Fanm ki pi serye a lè lap pete son klorat. Kraze m ooh. Hein? But mwen menm son moun ki gen matirite m pa kyè non m sou kabann nan w pete. Men map pete tou nou peton. Ou konprann? Nou byen fè relasyon nou pa konn sak moun. Moun pa janm fin jan w te pran l lan non. Sitou pou fanm. Ni fanm ni gason. Fanm nan pat janm rete jan w te pran l lan. Paske tout relasyon k bati se fanm nan te egare. Gen de bagay ou te konn fè fanm nan an 90, ou konprann ou pral vin fè l 2017 la a, l ap fè w monte nan yon je zegwi. Ou konprann? Se fanm li ye. Se relasyon li. Anvan n renmen fò n konn ki modèl moun n ap renmen, fò n konn kòman n renmen. Ou konprann? Paske son ou gon premye fanm se lè fanm ou pa gen timoun, ou gon dezyèm fanm se lè fanm ou vin gon lo timoun. Konprann wi? Bagay sa yo si m pa chita m pale la avè nou wi mwen k ap wè li. Sa vle di nou pral di m pa fè devwa mwen. Ban m ale non lèzanfan, bann moun k ap renmen san matirite. Nou toujou gen foli renmen men n pa gen matirite. Ou konprann? Dote tèt nou de yon sètèn matirite. Bat pou n wè si n a mi anvan n fè yon relasyon. Paske toutotan w ap bati yon relasyon, w ap travay, ou gen tout sa w gen bezwen, ou bay relasyon plis chans pou l fè w kanpe la. Paske lè w ap renmen se an mòd atagaz w ap renmen, w pa gen anyen, w a de po bouda w, sèl fouk kilòt ou gen, ou bay vakabon plis chans pou pran wach manman. Konprann? Anpil nan nou bezwen renmen, n pa vle ret lekòl. O wi! Epi tan nou sou moun wi lè konsa. Konprann se nèg ki edike a menm nou bezwen, nèg k ap kraze kè nou an. Nou pa janm vle pran mezi pye nou. Konprann mwen la m ap gade nou. Mwen m pa gen okenn pwoblèm a relasyon mwen. S on nèg lèd m bon makak parèy mwen. Li pa deranje. Sa deranj? Non. Ou konprann m se yon nèg sòt, m bo fanm sòt parèy mwen. Nou fè team sòt. Ou konprann? Ay dèfwa gen de relasyon k kraze nan twò eklere. Mwen menm gon zanmi m la k a madanm ni. Yo tou lè 2 fè enfòmatik. Tonnè kraze m nèg la pa fouti ekri anyen sou telefòn li pou fanm nan pa jwenn mesaj la. Mi gad on kaka nan on peyi mezanmi. Pou m ap viv vi m konsa, on vi strès konsa. No, y ap pran moun eklere parèy yo. Nou konprann? Ou konn enfòmatik ou byen. Pou on fanm ki pa konn enfòmatik, pou on fanm ki konn literati, l ap pi byen fèt wi. Men lè w ap, ou konn enfòmatik ou pou on fanm ki konn enfòmatik, ou panse e bon bon? Non monchè. Tout sa w ekri sou bagay ou l gen data. E gen de bagay otomatikman moun nan konnen nan relasyon, moun mele. Li pral ba w pwoblèm pi rèd. E gen de fanm ki tèlman smart tonnè kraze m. Yo konn gon seri de verite yo konn de ou, yo pa di w anyen. Yo poze ap gade w. Y ap gade w k ap bay manti wi. Ou konprann fanm nan relax. Gen de fanm ki konn chita ap gad mari yo k ap bay manti. Apre lè w fin bay kont manti w, li di bon m pral fè bra pou ou wi paske sa w ban m lan la a se yon manti. Pitit. Ou konprann? Mwen m papa se yon makak mwen yon nèg lèd mwen ye. M pa gen krèm. M fè team nèg lèd. Ok lèzanfan. Ban m ale non. M kontan wè nou. Al like paj pè jojo a please.